Kòman nou ye YouTube? Nou anfòm? Jodi a mwen pote yon ti bout videyo pou nou ankò. Pa bliye non pa m se Francy, chanèl mwen an se Francy Le Mentor. Mwen vin fè nou konnen ke avèk KineMaster gen anpil bagay nou ka fè. Mwen pote pou nou yon ti bout videyo kòman pou nou fè bouton abòne avèk KineMaster sou telefòn nou, met sou chanèl YouTube nou. N ap tounen ankò aprè poz la. Dja, mwen m tou gen aplikasyon KineMaster a, sa se aplikasyon, n ap ouvri KineMaster la. Epi n ap ale, n ap peze sou plis la. Epi n ap ale sou 16 nevyèm la. Sa men li, sa li menm sa. Epi n ap chache videyo, nenpòt videyo nou vle travay la, sa se videyo pa m nan, m gen videyo pa m nan nan paj sa la. Pa egzanp, m ap pran ti bout videyo sa ke m te fè. Dja, videyo a moute la. Nou pran videyo sa. N ap fè yon ti avanse l vini. Sa pral depan de kote ou vle mete bouton an sou videyo a. Mwen, m ap mete bouton an la. Dja, m mete bouton an la. Epi n ap oke, n ap oke videyo a la. Epi n ap prale sou dezyèm medya sa la, ki se kouch, n ap prale sou kouch. Epi n ap prale nan medya, premye sa nou jwenn anlè a. Epi la, kounye a nou pral chache bouton an. Men, fòk nou gen bouton an telechaje sou galeri telefòn nou an. Si nou pa konn jan pou nou telechaje bouton an, ke m ap pote yon lòt videyo pou nou montre kòman pou telechaje bouton an trè fasil. Sa, se bouton an. N ap pran bouton an la. Ok, men bouton, n ap pran bouton an. Dja, bouton an moute. Epi n ap fè yon ti redwi l la, nan ti flèch sa yo. Mwen m ap redwi l la tou piti. La. Ok, kounye a pou bouton sa li menm li aktive, ke w ap ale kote ou wè dam nan, demwazèl sa k ap de men nan senti a. Epi n ap peze sou li. N ap peze sou li la. Epi bouton an kounye a la, pou nou itilize bouton sa, n ap prale la, kote nou wè nan ti pwen sa, kote nou wè k make aktive a. La li dezaktive, n ap aktive l la. La li aktive, sa se bouton sa yo ki make 28 pousan, 50 pousan, sa se lè si nou vle travay videyo a plis, sa se travay pa nou, nou ka fè plis travay ladan l. Men sa pa enpòtan, n ap just oke, n ap prale nan ti pwen sa la. Nou wè li? Se sa k fè nou itilize kreyon sa, kreyon sa pou nou ka wè videyo a pi klè. N ap prale la. Nou oke. Bouton an li menm, li aktive. Kounye a pou nou wè si bouton an aktive, n ap play li la, n ap play li pou nou wè. N ap eseye play li. La fò nou wè bouton an moute nòmal. Nou deja gen bouton abòne. Mèsi paske ou te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Pa bliye abòne ak chanèl la pou ou kapab ankouraje nou e n ap pote plis videyo pou ou. Abòne, kite kòmantè pa w, like, epi n ap pote plis videyo pou ou. Pwochènman n ap pote yon videyo pou ou ke kòman pou retire filigram sou videyo a. Pa egzanp, sa k filigram nan, se aplikasyon ou travay videyo a, dèfwa ou travay videyo avèk KineMaster, KineMaster a toujou rete. Pwochèn fwa n ap pote yon videyo pou ou pou nou wè, pou nou montre w kòman pou retire KineMaster sou videyo. Mèsi dèske w te gade videyo sa jiska lafen.